Bèl bonjou, bèl bonswa la sosyete, kòman nou ye, kòman l ap demwaze nou? Alò, mwen kontan pou mwen retounen avèk pwovèb jounen an. Jan nou ka wè l nan tit lan, se pwovèb jounen an, lè chwal ou bon, ou pa monte li nan tèt. Lè yon moun ap ede w, lè yon moun toujou prè pou rann ou sèvis, moun sa a, li pa janm p ap ede w, li pa janm refize pou li ede w. Ebyen moun sa a, ou pa dwe abize li. Ou pa fèt pou abize moun sa a. Lè yon moun twò bon pou ou, lè yon moun li twò byen avèk ou, moun nan toujou prè pou l rann ou sèvis, li toujou prè pou l ede w, pou l tande w, pou l konseye w, e se yon moun ki toujou alekout de ou menm. Gen bagay ou pa ka fè l. Sa di gen de kichòy ou pa ta sipoze fè moun sa a, paske pwovèb kreyòl la di, lè chwal ou bon, ou pa moute li nan tèt. Paske lè yon moun bon pou ou, lè yon moun ap ede w, gen yon fason ou dwe konpòte w anvè moun sa a. Paske lè moun nan bon, ou pa kraze l. Lè moun nan bon pou ou, ou pa kraze moun sa a. Men, ou liminen pou pwote pou Granmèt la, pou lwa yo pwoteje moun sa a, paske moun sa a, li jwe yon gwo wòl nan vi pa w. Li jwe yon gran wòl nan vi pa w, nan vi fanmi ou, nan vi kolektiv lan. Paske se pa san rezon, grandèt yo toujou di, lè chwal ou bon, ou pa moute li nan tèt. Ou pa anmègde yon moun twòp lè l ap ede w. Non. Paske si moun nan toujou ap rann ou sèvis, se pa tout ti bagay pou ap pede mande l. Fòk ou pa egzajere nan mande moun sèvis. Paske pwovèb la di, lè chwal ou bon, ou pa moute li nan tèt. Lè yon moun twò bon ak ou, ou pa fèt pou abize moun sa. Se pa, se pwovèb jounen an. Mwen swete w medite pawòl grandèt sa anpil e mwen swete ou aplike l nan vi pa w. Mwen swete ou pataje videyo sa a tout zanmi w pou zanmi w kapab konnen yo pa dwe abize, yo pa dwe abize w, paske w toujou prè pou yo, toujou la pou yo. Lè chwal ou bon, ou pa moute li nan tèt. Lè chwal ou bon, ou pa moute li nan tèt. Si w vle plis videyo pwovèb, chak semèn n ap pote pou ou yon pwovèb. Pou n pote pwovèb pou ou, fòk ou montre nou ke w renmen sa n ap fè a. Youn nan fason pou ou kapab sipòte travay nou an, se a chak fwa ou pataje videyo nou yo. A chak fwa ou mande lòt zanmi vin abòne avèk chanèl nou an. A chak fwa ou swiv nou sou TikTok, ou swiv nou sou Instagram, sou Facebook. Ebyen, kenbe la, pa lage, pa bliye, lè chwal ou bon, ou pa moute li nan tèt. Ustedes pueden aceptar mi negocio o aceptar las consecuencias. Plata o plomo.